Byenvini ankò sou chanèl nou an pou yon nouvo videyo. Jodi a mwen pral montre yon ti fason byen senp pou kenbe kay ou toujou santi bon. Pou nou kòmanse mes amours, n ap bezwen sitwon. Ou ka itilize vè, ou ka itilize jòn. N ap bezwen yon ti kanèl. Epi n ap bezwen yon ti faboulozo. Ok mes amours, mwen deja mete yo bouyi, mwen mete dlo mwen, mwen mete kanèl mwen, epi mwen mete sitwon, mwen kite pou yo byen bouyi. Nou wè kanèl lan bay yon bèl koulè, se konsa l ap degaje yon bon jan odè natirèl mes amours. Ou kite li pou vide ti faboulozo a ladann pou konplete ti sant lan. Ou sot fè fritay kay lan santi grès, ou pral prepare dine, ou fè yon ti bagay konsa. Moun nan ap mande kisa w flite lan kay lan? Sèlman se ti kanèl lan k ap ba w repons avèk sitwon an. Mes amours, nou pa ta imajine jan kay lan ap bay yon bon ti sant. Pou konplete menm, ou ka vide l nan yon ti veso, mete l nan chak kwen kay lan. Ebyen se tout sa m te pote pou ou jodi an. M espere w t ap enjoy li. Pa bliye si w te renmen l, abòne avèk chanèl lan, kòmante, pataje, like. N ap wè nan yon lòt pi bèl videyo. Bye!